Nou salye w espesyalman ou menm k ap gade videyo sa, swa sou telefòn ou, swa sou tablèt ou, ou swa sou konpitè w. Videyo jodi a, nou vin montre w kòman pou mete modpas sou tablèt oubyen yon òdinatè. Rete branche, n ap tounen aprè entwodiksyon chanèl la. Pou w fè sa, ou prale nan panèl kontwòl. Si w pa jwenn li, ou kapab jwenn li sou ekran òdinatè a la. Si w pa jwenn li la, si w ale nan meni an la, ou kapab jwenn li. E konsa tou pou fè sa plis rapid, pou pa pèdi tan, ou ale nan ba de rechèch la la kote w wè ti loup sa, epi w ekri panèl. Wè, li gentan monte byen rapid. Panèl kontwòl, ou klike sou li. Apre sa, nan meni ki parèt la, ou klike sou Sistèm sekirite si telefòn ou, si laptop ou a an anglè. Si li an espanyòl, l ap make Sistema y Seguridad. Si li an fransè tou, l ap make Sistèm sekirite e ou klike sou li. Imedyatman ou klike sou li, ou ale nan pati goch la la, w ap wè li make Compte de usuario oubyen compte d'utilisateur. Ou klike yon klik goch, ou ale nan pati dwat la la, kote ou wè de moun sa yo kanpe a, de ti desen sa yo, ou klike sou kont. Apre sa, la li ba ou yon espas kote ou kapab chanje, li di cambiar el nombre de usuario. Ou kapab chanje, si w ap gade la, la, w ap wè li make Slavi. Si mwen pa vle non sa, mwen kapab chanje non ki te sou li a. Si mwen pa vle chanje l, mwen kite l konsa. Pa egzanp, pou chanje non an, ou klike sou chanje oubyen cambiar el nombre, l ap chanje. Epi l ap ba w yon espas kote ou kapab chanje l. Men si se pa t sa nou te vin fè, nou vin montre w kòman pou mete modpas oubyen pou mete kòd sou laptop ou oubyen sou òdinatè w la. Ou desann anba nan Administrar otra cuenta. Jis fè yon klik sou li. La, li vin ba ou menm kont la ankò. Epi ou fè yon klik goch sou li, w ap wè. La, li ba ou yon lòt posibilite kote ou kapab chanje non an. Ou kapab kreye modpas la la. Pou kreye modpas la, ou fè yon klik goch. Epi li ba ou yon espas pou ranpli. Li di w nouvo modpas oubyen nueva contraseña. Pa mwen mete Slavi Short. Anba li di pou konfime l. Sa vle di, si ou pou konfime a, ou dwe mete l menm jan ou te ekri l an premye lye a. Slavi. Ok. Ou ka re ekri l ankò. Slavi. Short. Epi, ou ale la. Wè. Sa se pou wè kòman non an ekri. Ou ekri l, lè w fin ekri, ou fin ranpli tou le 3 kare yo, apre sa ou klike sou kreye modpas oubyen create password. Si òdinatè w la an espanyòl, w ap wè l make crear contraseña. Epi ou jis fè yon klik goch sou li ankò. La, imedyatman, ou kreye modpas oubyen contraseña pou òdinatè w la. Mentnan pou w wè sa w fè a dirèkteman ou kapab retounen ou fèmen ou fèmen ou fèmen paj ou te ouvri a. Apre sa ou fè bak dèyè. Ok. Epi ou klike sou reiniciar. La si w ap swiv, w ap wè ke òdinatè w la li ap aktyalize. Kounye a la, li pral relanse ankò pou l kapab ba w posibilite kote pou antre modpas ou a. E se si, tout otan ke ou pa mete modpas la oubyen si yon moun pa konnen modpas la, li pap ka ouvè òdinatè w la. E nan lòt videyo k ap vini an, nou pral montre w kòman pou w kreye 2 konpatisyon, sa vle di pou genyen 2 kont sou laptop ou a. Pa egzanp, ou gen dwa gen yon kont ki lib e ou gen yon kont ki genyen yon kòd oubyen yon modpas sou li. Ou gen dwa kite òdinatè w la oubyen laptop ou nan men yon moun epi kont pa w la li pa ka itilize l toutotan ke ou pa ba l modpas la, men li kapab fè yon lòt bagay sou òdinatè a. Li kapab fè sa l vle sou òdinatè a, men li pap ka antre kote dokiman pa w yo ye a ou menm. La, w ap konfime. Ok. Ok, kounye a la, ou wè li ba ou espas kote pou ekri modpas la. W ap ekri l menm jan w te ekri l lè w t ap kreye modpas la. Lavi. Slavi Short. E pou w wè sa w fè a dirèkteman, èske se konsa l ekri, w ap pran ti desen je, ou klike sou li la, modpas la, ou wè, pou w wè èske w fè fot nan non ke w ap ekri a, oubyen modpas ke w ap ekri a. Yn fwa ke w fin wè w ekri l byen, epi ou retire men w, epi ou klike sou flèch la, kont la, li ap ouvri. Ou wè? Bon, se la nou rete avèk videyo jodi a. Si w te renmen videyo sa, ou kapab pataje l avèk yon zanmi w, fanmi w, epi tou abòne avèk chanèl la pou ankouraje nou travay pou ou plis toujou.